Mwen di yon gran bonjou, bonswa avèk chak grenn zanmi nan lè nou pral tande e gade ti videyo sa, kòman nou ye. E mwen espere ke nou tout anfòm e nou trè trè byen. Gras a Dye m anfòm, mwen trè byen. M konnen ke m gen yon pakèt mwa, m pa moute sou YouTube la, m pa lage videyo, akoz ke. E pa sèlman yon pakèt mwa, non. Oh, oh. Ou gon lane. Akoz m pa gen tan m al travay. Ah bon, m te la, m t anba pay. M t anba pay, e vwala. M la, e nou pa t menm kote, men m panse kounye a n ap wè nou pi souvan paske mwen avèk cheri a nou, n ap viv menm kote, nou ansanm. N ap plis ka wè nou pi souvan e answit ansanm tou. Konprann? E cheri a, pale a moun yo non. Wi, jan nou tande l la e konsa si nou pa wè m, nenpòt videyo k lage, e li, ya. E sa sèlman m te gen pou m di ansanm avè nou. Tchaw, tchaw! Tchaw guys! N ap wè nou nan yon lòt videyo. N ap toujou lage videyo pou nou. N ap toujou fè kè nou kontan, lage prank, lage kesyon, lage tout bagay. So, kounye a m panse n ap wè nou tout. E vwala. Dakò? Mèsi.